Hello. Hey. Sa k ap fèt? Anfòm. Anfòm. Wi. Ken love cheri, di m non kot manmi? Manmi ap dòmi. Ap dòmi? E m te byen anvi wè l, m te salye l. Kòm l ap fè ti dòmi, m pa ka al deranje l. Yon lòt fwa. Bon, m espere. Dakò. E aprè di m non kòman sa ye pou ou? Ah, ou konnen mwen la pou ou sèm. Bon, m kontan sa. Ok. Tout bagay ok ou di m? Wi, tout bagay ok depi m di w. Mwen renmen sa. E ou menm? Bon, e tout bagay ale byen, mwen sof ou konn tout bagay. Sèlman se manke yo tou sa, anvi wè w, sa antre nan kad bagay kote ke m pa tèlman byen, ou konprann. Men jodi a m vrèman, vrèman, vrèman se ak tout kè m, ak tout dezi m pou m vin lakay ou jodi a. Anpil bagay. E di m non, gen non. Ou konnen tout sa m te konn ap esplike w yo. Jodi a m vle pase yon lak sou. M vle di w kòman w fè enpak sou mwen. Kòman mwen renmen w tou sa. Non sèlman renmen w, m vle w se yon lanmou ki pou yon gid pou mwen nan vi. Vrèman? Wi, cheri. Ou konnen mwen m pa gen mari, se yon tonton m genyen. Ou konn tonton m nan? Manno May. Manno May? Ah wi, se li menm m mèt di w ki tout mwen, l ap ede m avèk etid mwen, ou konnen mwen m pa nan travay, bagay sa yo, se li menm ki tout mwen. Fò m ta di yo sa, si yo gen yon konsèy, yo ta ban mwen. Bon, si te nou menm jèn gason kounya, nou mèt di nou renmen fi a, pou nou fin jwenn sa nou bezwen an, nou kòm pa ret sou fi a ankò, nou kòm pa wè nan fi a, nou wè nan yon lòt fi, pou nou ta fè vi nou, bagay sa yo. Konnen manman m, fò nou ta di l sa, pou l ta sèvi yon bon konseye pou nou. Brèf, cheri so, m kontan ide a e se vrèman janti. Li pa osi fasil pou jwenn yon demwazèl ki gen ide sa yo, ki vrèman ale byen. Alò, pou m kouri avèk ide vini an, m panse ke gen de bagay si nou poze yo avan. Nou dwe mete yon lanmou dabò an akò epi bon, pou pa ou fin konnen gen de bagay se nou pou fè yo avan, ou konprann? M panse ide a li nòmal, sa pa pwoblèm paske pa bliye ke manman, osito ke manman gen tout bagay nan lavi. E alò mwen menm tou m se youn nan moun k ap gide paske m avanse avèk etid mwen, ou konprann, se t ap plezi m tou pou mennaj mwen tèmine etid li, ou konprann. Yo toujou di nou menm gason nou renmen fè fi bèl pwomès, men afennkont nou pa janm reyalize sa vrèman. Ou menm ki sòti jis lakay ou, ou vin di m yon jan de bagay konsa. Kyèt mesye. Dat kilè m ye la avan m pale? Ok. Si m byen konprann, yon kou lage a 5 è. Nou gentan 5 è 10. Flory poko vini. Ok. M ap tann li vini, fò m tann li vini. Paske fò m konn kijan de kou sa ye. Pou m gen yon moun la nan yon kou. Depi a 3 zè, yon kou lage a 5 è, men 5 è 10, moun nan poko janm vini. Ok. L ap ban m ki kou sa ye, m ap tann li vini. M ap tann li vini. Wouy Jezi, jodi a m mele, m pral rive nan kay sa, wouch anfen. Nèg sa pap menm met nan tèt li si se machin m pa jwenn, li pral panse se yon lòt kote m t ale. Nèg sa jalou pou mwen twòp, franchman. Bon, e, m konprann, m konprann sa cheri. Ou gen rezon tou pafwa paske sa souvan rive. Sa souvan rive alò m espere ke m pap youn nan moun k ap vin fè pwomès yo aprè. Epi tou imajine w si m t ap youn nan moun sa yo, m pa t ap pran inisyativ pou m vin lakay ou. M pa t ap pran inisyativ sa alò. Alò m espere ke fè m fè m kredi e ou p ap regrèt. M pwomèt ou sa. Dakò. Konnen pa nan tenten avè m, m ap tann li vini baz. Bon sa cheri. Cheri kanpe la, kanpe la, m pa nan cheri avè w. Ou pral banm kote w te ye. E bon fòm di w Kenlove se yon sipè moun jodi a lefèt ke nou pataje ide a se tout sa m te gen pou m di w. M panse swivi ap fèt apre e m pap tèlman rete alò m panse ke. N ap wè pwochèn fwa, cheri. Dakò. Mwen kontan pou vizit la. Bon, pa fatige. Dakò. Byen vini, n ap wè. Dakò. Pòte w byen. Dakò, cheri. Dakò. Wi. Depi maten w ap fè travay, ou pa rele m vin ede w? Ah, m te rele w vin ede w gade fè devwa a, sa pa ta bon, m fè sa byen. Ah manmi, lè w pa rele m lan, kiyès ki pral ede w? Ah, m e poutèt sa m te kite pwofesè ap fè a pou l te ka fè l, men aprè sa m pral voye, m voye deyò pou Jenny, pou l ka vin ede m fè l. Ou toujou gen yon bann moun w ap site, w ap di se fanmi w, mwen m pa janm ka rekonèt yo. Anben, tann li lè l vini w a rekonèt li. An pasan, man, Kala man konn ou wi. Oh, man gad sa pou mwen. Man voye dèyè Jenny, ou konnen li bezwen. Byen ok man. Matant ou voye chache w. E pa pou ka vin isit la, pou ka fè moun pale anpil. Ou konprann? E fè dakò, isit la tou, gen de ou twa vakabon. Depi yo wè yon bèl ti manmzèl tankou w, yo vle vin kote w, koze avè w, ba w pawòl, yon sèl bagay sèlman, ou konn kisa? Yo ka gwòs ou, epi yo ka ba w vag. A kouzen, ou pa bezwen enkyete w. Ou mèt konte sou mwen. Men kouzen, m gen yon kesyon pou m poze w. Èske lè m rive lòt bò a, se matant ou k pral sèvi ansanm avè m? O kouzen, sa depan jan w sèvi a moun nan tou, ou konprann? Yon sèl bagay, si w sèvi yon fason moun nan pa renmen, ou konnen y ap fè moun nan rele w, l ap chita avè w, l ap mete w nan wòl ou. Ou konprann? Men kouzen, m toujou tande yo toujou di konsa, lè w pa vle bò kot fanmi w, yo pa vle w. Depi w pa vle anba manman w, anba pye papa w, y ap manke w. Ah, ou konnen, si, nan peyi sa isit, anpil moun yo menm, yo konsa. Sa e may, sa e pawòl, ou konprann? Sa m ka di w sèlman, sèlman, fè tout afè w byen, pa tande moun ki ap ba w pawòl pou ka fè bagay ki pa mal, si w fè, si w sèvi byen a tout moun yo, w ap wè tout moun ap avè w, rilaks. Wi. Bonswa. Bonswa. Kouzin ou pa la? Ki kouzin? Josiane, Josiane. Ah wi, li la wi. Ah, mwen se kote w ye. Ah, ok. Antre non. Bonswa. Bonswa. Mami? Bonswa, kòman w ye? Bonswa. La, yo menm? Sa k ap bay la menm? Kòman moun yo ye? Ah, kwa, nou byen, tout moun la, kwa, n ap gade anwo, n ap gade anba. Ok, men ou santi nou la, ou bouke, wi? Pa bouke menm. Kwa, valè mache nou mache pou nou ka rive la ankò, ankò manmzèl menm se sèlman, l ap pale anpil, l ap pale anpil nan tèt mwen ankò, ou konnen. Ah, m konn. Bon, kouzin, m pale bò kouzin nan la, wi. Nan tout fason, m ap tcheke w pita. Se mande pou mwen, ou konnen mande anpil mwen, nou koze. Ah, ben ok, men fò ta pase vizite m toujou, wi. Ah, ou konnen fò m vini kanmenm, ou konnen. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Jenny, kòman w ye? Kòman lòt moun yo ye? Mwen anfòm, wi, matant. E ou menm? E manman, kòman l ye menm? Manman. Ah, ok. Prince Love. Mami. Vin ba dlo, silvouplè. M ap prezante w Jenny. Jenny e kouzin ou. No, I entrepreneur. I entrepreneur. An palan de sa, pale m de ou non. Ou konnen mwen la, mwen anfòm. Kòman fanmi an ye? Fanmi an byen. Ok, se yon kontantman. Apati de jodi, ou wè mòp sa, li pa apatyen avè m ankò. Oh!